Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 2 jiyè 2019. Lekti nou se nan Women chapit 12 vèsè premye. Se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou yon ofrann bèt yo mete apa pou Bondye, bèt yo ofri tou vivan epi k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan sa a, wi, nou dwe sèvi Bondye toutbon. Tit meditasyon an: Ann ofri tout nou menm bay Bondye. Anpil moun konsidere adore se abiye byen chèlbè ak vès, wòb kouvri tout kò yo, de la tèt o pye, mare tèt yo, tande gwo mizik, al legliz toutan, patisipe nan tout aktivite ki gen nan legliz lan. E gen moun ki nan tout komite nan legliz lan. E yo panse ke se sa k ap fè Bondye plezi nan adorasyon yo. Men, vrè aksyon de adorasyon nou yo pa gen pou wè de kòman nou abiye, de selon sa nou fè nan legliz lan. Ni de yon posti, ni de yon andwa patikilyèman. Se tou senpleman ekspresyon de kè nou akoz de l'amour et de la gratitude akablan ke nou genyen pou bonte Bondye nan lavi nou. Epi pou nou manifeste tout sa Bondye fè pou nou. Adorasyon se ofri tout nou menm entegralman a Bondye, tankou yon sakrifis sou lotèl du cœur de Dieu. Adorasyon an se pa senpleman aksyon sakre ke nou akonpli, men se nan tout fason nou ofri kè nou e nou viv Kris lan nan mond lan. E adorasyon sa a mande yon kè obeyisan, yon kè janti, lè nou rekonèt debilite nou devan Bondye, lè nou fè elòj pou Bondye. Epi konsa, n a konsakre nou tout bon a Bondye e a Bondye sèl. Se sa wi, ki yon vrè adorasyon sent e aseptab a Dye. Ke Bondye beni nou.